Bondye lè mwen vle fè n konnen se ke Bondye pou n tchebe si n vle rive nan tout sa n ap fè. Alelouya, ke Bondye beni. Défenseur de la foi chrétienne, défenseur de la vérité, défenseur de l'évangile de Jésus-Christ, défenseur de la Bible, inconditionnel combattant et combattante pour le triomphe du vrai évangile de Jésus-Christ, ambassadeur, ambassadrice de la vérité, défenseur, défensèz, défensè, défensèz, sa ki dwat, sa ki vrè, sa ki bon, zanmi Bib toupatou, se yon plezi pou ke nou ansanm jodi a ankò yon fwa, ce mardi 19 mai 2020, pour vous apporter la 672e édition de l'émission Causer l'Église sur le 106.5 FM stéréo, la radio télé Évolution Inter, votre radio dont vous écoutez depuis Saint-Marc, peyi d'Ayiti. La 672e édition de l'émission Causer l'Église, yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz, une émission qui lutte pour la suprématie de la Bible. Trop longtemps, des centenaires de cela, trop longtemps, des millénaires de cela, déjà 2000 ans, les traditions des hommes, les législations des hommes, les conceptions des hommes, les opinions des hommes, les religions des hommes s'imposent dans le monde ecclésiastique, s'imposent dans les églises dites évangéliques, les églises dites chrétiennes. Trop longtemps que ceux-là qui se disent disciples de Jésus-Christ, ceux-là qui se disent disciples de l'évangile, ceux-là qui se disent disciples de la Bible, observent, pratiquent, appliquent des doctrines, des principes, des pratiques qui n'ont rien à voir avec la vérité de Dieu, qui n'ont rien à voir avec la révélation écrite de Dieu. Depi lontan, anpil goumen k ap fèt anndan legliz, goumen pou relijyon, goumen pou pozisyon, goumen pou avantaj, goumen pou djòb, goumen pou pòs, goumen pou enterè, pandan ke legliz la ekate l du vrai évangile de Jésus-Christ, legliz la ekate l du vrai message de Jésus-Christ, legliz la ekate l du vrai christianisme. Ce christianisme fondé sur la personne, sur la vie et l'enseignement de Jésus-Christ. Ce vrai christianisme, le christianisme biblique, le christianisme apostolique, le christianisme des Écritures, le christianisme évangélique dont depuis 2000 ans legliz la ekate l au jour le jour, année après année, siècle après siècle. L'émission Causer l'Église se propose de débattre, de combattre et d'abattre toute théorie, toute législation, toute opinion, toute conception, toute idéologie, toute philosophie qui ose remettre en question l'autorité de la Bible dans l'Église. Toute interprétation théologique, toute conception religieuse, toute législation des hommes, peu importe leur origine, peu importe leur nature, peu importe leur paternité, dès qu'on ose remettre en question l'autorité de Dieu sur la création, l'autorité de Dieu sur l'homme et la femme, l'autorité de Dieu sur l'univers, l'autorité de Dieu sur la nature, l'autorité de Dieu notamment sur l'Église, cette émission a pour mission de débattre, de combattre et d'abattre cette croyance, cette doctrine, cette conception, cette législation, cette opinion. la 672e édition déjà de l'émission Causer l'Église sur la radio Télé Évolution Inter. Désormais, l'émission Causer l'Église, comme vous le savez tous et toutes, qui est diffusée chaque jour, midi, 2 heures, sous antenne radio Télé Évolution Inter. 13 ans après que émission sa est diffusée tout le dimanche, désormais c'est chaque jour sous antenne radio Télé Évolution Inter, sous demande générale, sous demande oditè nou yo, demande oditris nou yo. Emisyon sa ki chwazi mete men ak tout moun ki kwè nan Bib, ki chwazi mete men ak tout minis Bondye ki kwè nan Bib, ki chwazi mete men ak tout byenneme frè, byenneme sè, konbatan, konbatant de la foi chrétienne, homme de prière, femme de prière, intercesseur, guerrier, guerrière de la foi, ki kwè nan Bib, ki kwè legliz pa ka legliz san Bib, ki kwè legliz pa ka fè levanjil san Bib, ki kwè legliz pa ka swiv Kris san Bib, ki kwè legliz pa ka al nan syèl san Bib, nan sousi, nan fason pou qu'une révolution biblique, pour qu'une réforme profondément scripturaire kapab akonpli au niveau de l'église. Une église aujourd'hui confinée, une église en confinement, en confinement par le diable, en confinement par le monde invisible, en confinement par le monde des ténèbres. Yon legliz ki chita jounen jodi a la, ki kwense yon kote, ki disparat, une église qui cesse d'être église authentique, église véridique, église réelle, église vraie, pour devenir une église de farce, une église de forme, une église superficielle, artificielle et non substantielle ou essentielle. Legliz la an konfinman pa paske Leta mande pou legliz la an konfinman, men legliz la an konfinman paske legliz n'avait jamais eu de politique concrète de vie spirituelle, d'église familiale, d'église de maison. Il n'a jamais été question réellement de fermer les portes des églises. Il n'a jamais été question réellement de fermer les portes des assemblées. Tout simplement, le Covid-19 oblige à certaines précautions, oblige à certaines prudences, oblige à certaines vigilances. Mais si l'église avait été réellement l'église, elle n'aurait pas été si disparate, elle n'aurait pas été si inutile à cette heure. Ce serait le meilleur moment pour l'église de prêcher l'évangile. Ce serait un moment opportun pour l'église, favorable pour li évangéliser. L'église aurait pu organiser des cellules de maison, aurait pu organiser des cellules de quartier, des cellules de zone. Legliz la an konfinman pa le dyab, paske legliz la se sou fòm li ye, manm legliz la yo se ti ti wòch k ap koute grès pami diri. En ce sens, il n'y a pas de véritable vie spirituelle réelle, vie spirituelle concrète. On n'est pas vraiment en communion avec Dieu. L'église n'a jamais professé Matthieu chapitre 18, et Matthieu chapitre 18, verset 16 a continuer. L'église n'a jamais professé Matthieu 16, verset 15 à 18, quand Christ déclare: là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis là au milieu d'eux. L'église a toujours été une église de temple, une église de maison, une église de quatre murailles. Legliz la legliz lòske l reyini ansanm. Legliz la legliz lòske l rasanble ansanm. Legliz la legliz lòske l anndan lokal la, anndan tanp lan, anndan batiman an. Legliz la legliz lòske l reyini devan pastè a, devan lidè a yo. Men legliz la pa gen legliz là où deux ou trois sont assemblés en mon nom. Lè manm legliz la rankontre lakay youn lòt, se pa afè levanjil k ap regle, se afè tripotay k ap regle. Lè manm legliz la rankontre youn lòt lakay lòt, lè yo rankontre ansanm nan lari, se pa afè levanjil k ap regle. On ne s'édifie pas les uns les autres, on ne se fortifie pas les uns les autres, on ne s'instruit pas les uns les autres, on ne s'entraide pas les uns les autres, on n'observe pas, on ne prie pas les uns pour les autres, on ne porte pas les fardeaux les uns des autres, on ne prend pas soin les uns des autres. Et comme l'Église n'a pas l'habitude, n'a pas cette culture de s'édifier les uns les autres entre ses membres, comme l'Église n'a pas cette culture de s'instruire les uns les autres, comme l'Église n'a pas cette culture de se fortifier les uns les autres, jodi a la, depi legliz la pa rasanble anndan tanp lan, w ap chèche legliz la, w pa wè l. Ou pa ka santi legliz la, paske legliz la c'est une église de temple. C'est une église de bâtiment, une église de local, une église de lieu, et non une église dont la présence de Christ fait d'elle une église, comme Jésus l'a dit, là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis là au milieu d'eux. C'est ce que le Christ a dit. Kote de ou twa moun rasanble nan non mwen, mwen la nan mitan yo. Mwen la nan mitan yo pou egzose yo. Mwen la nan mitan yo pou tande yo. Mwen la nan mitan yo pou beni yo. Mwen la nan mitan yo pou edifye yo, pou enstwi yo, ankouraje yo e fòtifye yo. Là où deux ou trois sont assemblés en mon nom. Ce ne sont pas les 4000, les 500, les 800 membres de l'église qui font de l'église ce qu'elle est. Ce n'est ni la chaire, ce n'est ni les bancs, ce ne sont ni les bancs, se pa sistèm sonorizasyon an, se pa kout gita, se pa koral k ap chante, se pa gwoup k ap chante, ce sont même pas les leaders qui font de l'église ce qu'elle est. L'église est ce qu'elle est avec la présence du Christ. L'église est ce qu'elle est quand elle se rassemble, quand deux ou trois, quand 200 ou 300, quand 2000 ou 3000, quand 20 000 ou 30 000, quand 200 000 ou 300 000 se rassemblent au nom de Jésus-Christ, c'est-à-dire sous son autorité. Même quand l'église ne se rassemble pas au niveau des temples, même quand l'église ne se rassemble pas au niveau des locaux, l'église aurait pu, l'église aurait été écoutée, une église authentique, une église vraie, si jamais l'église s'était écoutée, accrochée à l'évangile réel, à l'évangile vrai. Si legliz la se levanjil li t ap fè, si legliz la se Bib li t ap pratike, si legliz la e prezans Bondye ke l t ap viv, si legliz la se pawòl Kris ke l t ap swiv, legliz t ap toujou legliz, menm quand elle ne se rassemble pas au niveau, écoutez, du local, au niveau du temple. Nous avons entendu des leaders dire, se pa yon pwoblèm si nou rele nan lokal la, moun yo ka edifye lakay yo. Depi kilè kretyen te konn chita lakay li ap fè kil pèsonèl? Depi kilè te gen ministè pwofèt anndan legliz k ap ankouraje moun yo, k ap anseye yo, k ap enstwi yo, k ap egzèse yo a la vi espirityèl pèsonèl? Depi kilè moun yo te konn tande vwa Bondye pou kont yo? Depi kilè moun yo te konn koze a Bondye? Moun yo anndan legliz yo pa menm sou lapriyè. Moun yo anndan legliz la nan mitan foul la pa menm sou adore. Yo pa menm sou tande pawòl Bondye, yo pa menm sou etidye la parole de Dieu. Depi kilè kretyen te konn leve maten pou se Bib li chèche, e pa telefòn li chèche? Depi kilè pou l louvri Bib chèche mesaj, se pa telefòn li chèche pou l al chaje? Depi kilè kretyen te konn leve epi se pa sou WhatsApp l ale, e pa sou Facebook ke l ale, e pa afè Bondye ekoute, se afè Bondye l t al regle? Depi kilè? Depi kilè au niveau de nos églises, on avait fait des familles de véritables cellules ecclésiastiques, c'est-à-dire ce que l'église est sur une grande échelle, pou fanmi an se sa sur une petite échelle, e se lè sa ou ka kòmanse pale de l'église. Car si sur une petite échelle, la famille n'est pas, écoutez, et ne vit pas l'entraide, comment est-ce que l'entraide peut régner dans l'église, puisque l'église c'est un ensemble de familles? Si sou yon petite échelle, la famille ne prie pas, kòman legliz la ka fè yon legliz de priyè si, puisque legliz la se yon ansanm de fanmi. Si à la famille, chez soi, à la maison, l'église n'adore pas Dieu, on n'a pas de vrais adorateurs, des adorateurs journaliers, des adorateurs au jour le jour, depuis chez soi, si legliz la, si fanmi yo p ap viv la présence de Dieu, kòman pou lè legliz la rasanble pou adorasyon otantik, pou adoratè yo adore vre an espri an verite, si les hommes, les pères de famille, si les femmes, les mères de famille, si les enfants, les jeunes ne s'exercent point à une vie, écoutez, de jeûne, kòman pou legliz la fè yon legliz k ap jene? Si depi nan fanmi an ou pa jwenn lakay manm legliz la yo des gens qui pratiquent l'amour, qui pratiquent la paix, qui pratiquent l'entente, qui pratiquent l'unité chrétienne, comment est-ce que l'église peut-elle unie? Paske legliz la se ansanm de fanmi yo. Quand l'église ne s'exerce pas à l'église, aux cellules familiales, quand l'église n'encourage pas l'édification personnelle, l'édification familiale, l'édification de soi chez soi, écoutez, ebyen, jodi a la, quand il y a nécessité, quand il y a urgence, quand il y a importance à ce que sosyete a aplike des principes de confinement, aplike des principes de non-rassemblement, des principes salutaires, en tous les cas, et sanitaires, des principes sanitaires et salutaires, ebyen, legliz la, li twouve l an koma, legliz la twouve l nan oksijèn. Vous êtes sur le 106.5 FM stéréo, la radio-télé Évolution Inter. Nos salutations à tous les frères et sœurs, à tous les auditeurs, auditrices, à tous les internautes ki branche n sou entènèt la. Yon salitasyon espesyal e yon gran remèsiman avèk administratè Widler ki pèmèt ke anpil zanmi ap swiv nou, kit se sou YouTube, kit se sou Facebook. Nou salye zanmi sa yo ki branche 672èm edisyon emisyon Koze Legliz. Salutations à toute l'équipe de la Radio Télé Évolution Inter, notamment au PDG et à sa femme. Salutations à tous les collaborateurs et tous ceux qui, de près ou de loin, apportent leur contribution, leur collaboration, écoutez, en vue de faire de cette station ce qu'elle est, ce qu'elle a toujours été, ce qu'elle sera demain. la 672e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio Télé Évolution Inter. Legliz la jodi a la ki konfine, non par l'État, non par l'Organisation mondiale de la Santé. Legliz la pa konfine par le ministère de la Santé publique en Haïti. Legliz la konfine par le diable paske legliz la pa t janm legliz. Était-ce pour les décisions sanitaires et salutaires du gouvernement? Était-ce pour les décisions sanitaires et salutaires des gouvernements du monde? Était-ce pour les décisions sanitaires et salutaires de l'Organisation mondiale de la santé, des différents ministères de santé publique des différents pays? L'église serait encore ce qu'elle est si jamais elle avait été ce qu'elle prétend être. Si legliz la te sa l te tou pretann ke l ye a, legliz la t ap tou sa, si l te sa tout bon vre, si l pa t sou fòm, si l pa t sou fent, si l pa t sou rizyèz. L'église de la Bible, l'église que nous constatons dans la Bible est une église de maison. L'église que nous constatons dans la Bible est une église de famille, est une église qui commence chez soi, est une église qui commence avec les frères et sœurs de sang. C'est une église qui commence avec le père, la mère et les enfants. C'est une église qui considère cette base, cette cellule sociale, la plus petite cellule sociale, Napoléon Bonaparte, empereur français au 19e siècle, t'a dit, ki se la famille. Si fanmi yo nan chire pit, kòman pou legliz la pa nan chire pit? Puisque l'église c'est un ensemble de familles ki konstitye l. Si fanmi yo p ap kolabore, si gen egoyism depi nan fanmi yo, frè pa ka mete chemizèt frè, sè pa ka prete kilòt sè, youn pa ka manje a lòt, youn nan rayisans avèk lòt, youn nan rayisab avèk lòt, youn nan fè malonèt avèk lòt, kòman pou vle pou legliz la ta reyini pou l ap pran sentsèn, pandan ke mouche a madanm pa byen, youn ap pase lòt yo p ap salye, youn ap soti li pa di lòt kote l prale, lòt la antre li pa pale a lòt la, e antretan nous sommes tous réunis pour chanter à qu'il est beau de voir les frères de même amour s'unir entre eux. Comment est-ce que l'église peut-elle être ce qu'elle veut être, ce qu'elle semble être, sa l vle fè moun kwè ke li ye, pandan ke au niveau de l'église, les familles sont différemment en termes de comportement, en termes de sentiments, nan relasyon entèpèsonèl yo, nan relasyon écoutes humaines yo, fanmi yo pa gen anyen a wè a sa legliz la ap preche a, a sa legliz la ap pwone a. Legliz la ap preche priye san sès, lè w rive anndan fanmi an, se joure san sès ou jwenn. Se chire pit san sès ou jwenn. Se lonje dyòl san sès ou jwenn. Se youn boude sou lòt san sès ou jwenn. Se pale anpil san sès ke w jwenn. Pandan legliz la ap preche, priye san sès. Legliz la ap preche, ekoute, adore Dye an espri, an verite. Anndan kay la, se telefòn moun ap adore, se televizyon moun ap adore, se entènèt moun ap adore, ekoute, se pòno moun ap adore. Pandan ke legliz la ap preche santifikasyon, l ap preche konsekrasyon, legliz la ap preche 22 chan lesperans kreyòl, Senyè Bondye m, lè lavi m ka ranpli ak louwanj, nan tout sa m ye, tout sa m fè plè ou ak tankou lèzanj. Lè w rive anndan kay la, enben kiyès, ekoute, pèp la, nan ki louwanj li ye nan tout lè, nan ki louwanj, nan ki adorasyon ke li ye, se nan mizik anti-evanjelik, se nan mizik anti-kretyèn, se bagay sa yo ki predomine anndan fanmi yo. Donk legliz pa ka diferan de ce que sont les familles. Legliz se le rezilta de la vie que mène chaque famille, sa w wè fanmi an ap bay chak jou anndan kay la, adisyone l ap ba w legliz la. Peu importe les apparences que legliz vle pwojte, peu importe, ekoute, imaj legliz la ta vle pwojte a, legliz la se sa fanmi yo ye. L'église d'aujourd'hui est en confinement total, en confinement absolu. Legliz la disparèt e l an koma. Non en raison des sagesses sanitaires et salutaires, mais en raison du fait que l'église a été toujours hypocrite, legliz pa t janm sa l te dwe ye. D'ailleurs, les leaders de l'église le prouvent. Les leaders de l'église le prouvent. Konbyen lidè jodi an ki pase wè frè e sè lakay yo pandan legliz la pa reyini? En quoi le leadership de l'église, les pasteurs, les docteurs, les prophètes, les évangélistes, les apôtres, les staff dirigeants, en quoi se rencontrent-ils pour définir un agenda, un roulement, pou defini yon pwogram de vizit, pou di an nou pase wè fanmi yo, menm si nou pa wè tout nan semèn nan, n a wè tout nan mwa a, menm si nou pa wè tout nan mwa a, n a wè tout nan tristès la, nan trimès la, an nou pase wè kòman yo ye sur le plan spirituel, Ann nou pase wè kòman yo ye sou le plan sosyal, kòman yo ye sou le plan familyal, santimantal, kòman yo ye sou le plan materyèl, ekonomik. Ann pase wè e koute, pandan ke nou menm lidè nou gen basen dlo lakay nou, nou gen tiyo lakay nou, nou ka achte kamyon dlo, ann pase wè èske frè e sè yo gen dlo lakay yo pou yo lave men an. Èske bay Leta lage yo nan lave men la, Leta pa konn si yo gen dlo, e sa pa gade Leta tou si yo pa gen dlo, se pou Leta di yo pou yo lave men yo, kit se dlo kanal, kit se dlo rivyè, kit se dlo kanni, kit se dlo labou, kit se dlo santi, se lave pou yo lave men yo. Nouzòt kòm bèje, nouzòt kòm dirijan, nouzòt kòm lidè, an nou pase wè èske yo gen dlo. An nou pran yon pikòp frè entèl la, baskil frè entèl la, an n pase pran bokit lakay yo. M sonje m pran machin mwen e m plen l bokit, m al dèyè dlo pote pou kèk frèzesè. Epi gen vwazinay k ap swiv epi yo sezi, yo etone. Pastè Chadrack, o! Mezanmi! M di nou etone paske nou pa konn sa k pastè a tou senpleman. Nou konfonn afè pastè avèk raketè, demachè, bwasè. Kòm nou pa konn sa k bèje a, nou pa konn sa k pastè a, n ap etone sa m fè la a, men c'est le devoir de tout pasteur réel en ce moment. Les véritables bergers, les véritables pasteurs en ce moment démontrent leur ministère pastoral en accompagnant le peuple de Dieu, en accompagnant les frères et sœurs, en accompagnant les chrétiens, chrétiennes, les servantes, les servants de Dieu, surtout les plus faibles, les plus incapables, les plus démunis, les plus délaissés, les plus défavorisés, nan asistans y ap pote avè yo. Jodi a, lajan legliz pa ka labank, se yon peyi fèmen. Se yon peyi fèmen, pa gen travay, pa gen salè, pa gen chèk k ap debloke, pa gen lajan k ap sikile, legliz pa ka gen 50 000 dola labank. Pandan ke gen moun legliz la k leve k pa gen yon grenn sèl mete anba lang yo. Si se legliz biznis, nou konnen sa k antre pa sòti, sa se yon lòt bagay. Si se legliz komès, legliz bòlèt, sa se yon lòt bagay, sa k antre pa sòti. E se yon prensip li an ekonomi, se yon prensip li nan biznis, sa k antre vre pa sòti, depi l antre, l antre nèt. Depi l antre, l antre nèt. Kòm legliz la dèfwa se yon legliz biznis li ye, sa ka antre, men si se yon legliz k ap fè levanjil, si se yon legliz k ap pratik levanjil, jodi a gwoup dè dam nan, jodi a dyakonès yo gen yon reyinyon k pou fèt avè yo, pou konnen èske pèsòn aje k anndan legliz yo gen bagay pou yo manje. Pou gen yon pwovizyon k fèt la, pou voye de twa sè al wè pèsòn aje yo. Fò w konnen jodi a la, vyeya yo, vèf yo, vèv, etsetera yo, òfelen k anndan legliz la yo, gen timoun sa yo la k gen 14 an, k gen 12 an, papa yo te predikatè legliz la, papa yo mouri, lòt la manman l t ap pwòpte legliz ki te 15, 20 an, manman l mouri li t ap lave chèz, lave dra, lave nap, lave rido legliz la, manman an mouri depi 15 an, jodi a la pitit sa la ki gen anviwon, ekoute, 16 an, ki gen anviwon 17 an, kounye a la fò n konnen kòman l ap viv an sèt peryòd de konfinman, si jamè legliz te legliz, si jamè nos leaders étaient de véritables leaders, si jamè nos pasteurs étaient de véritables pasteurs, nos diacres, nos diaconesses, nos dames missionnaires, ebyen, on aurait une certaine démonstration. E pa mete nèg ap met tèt yo ansanm sèlman fè sèvis sou radyo. Menm jan w wè pastè ap met tèt yo ansanm fè sèvis sou radyo a, yo t ap met tèt yo ansanm tou pou pase wè fidèl yo lakay yo. Pou pase wè brebi yo nan move tan sa a. Pou pase wè mouton yo nan tan difisil sa a. Pou pase wè kòman y ap dòmi, kòman yo leve, kòman yo manje, sa k gen anndan kay la. E nan pase a, si se yon sachè pen yo ka lage nan kwen an, nan pase a, si se yon vye sak diri yo ka lage, nan pase a, si se yon sa espageti yo ka lage, yo t ap lage l nan kwen kay la. An sèt peryòd de konfinman, legliz devrè, ekoute, faire preuve de solidarité chrétienne, de charité évangélique et d'entraide, ekoute, chrétien. Vous êtes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio-télé Évolution Inter. C'est l'heure de la 672e édition de l'émission Koze Legliz. Yon emisyon k ap goumen, yon emisyon k ap batay pou Bib triyonfe anndan legliz. La rubrique Sa Bib di, sa Bib pa di. Évolution Inter. Nous sommes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio-télé Évolution Inter, à l'heure de la 672e édition de l'émission Causer l'Église. La rubrique Sa Bib di, sa Bib pa di, se yon ribrik jeneralman ki remèt an kesyon anpil pawòl nèg ap pale, ki pa gen anyen a wè avèk le message de la Bible. Yè, nou t ap gade nan Romen chapitre 14, vèsè 22, 23. Kontrèman a sa anpil nèg preche, kòmkwa Bib di obeyi san konprann. Obeyi san konprann. Nulle part dans les Écritures il est dit obeyi san konprann. Nou t ap gade yè, nan Women 14 vèsè 22 a, frè Pòl ekri pou di, Heureux celui qui ne se condamne pas dans ce qu'il approuve. Lè w ap dakò yon bagay, fò w konn sa w ap dakò a. Lè w pa dakò tou, fò w konn sa w pa dakò a, poukisa w dakò, poukisa w pa dakò. Tèks la di, Heureux celui qui ne se condamne pas dans ce qu'il approuve. Gen bagay ou dakò kondane tèt ou, e sa vèsè a di. Ou wè jan ofrann ap fèt legliz la la? Nou dakò bay ofrann lan, nou kondane tèt nou. Lòt la pran mikwo, wi, depi w bay ofrann w ap beni. Men yo pa janm di nou Jezi di avan nou bay ofrann lan, si nou gon moun sou kè nou, si n gon moun nou pa salye, si n gon moun nou pa pale avè l, oubyen k pa pale avè nou, si gon moun nou te alèz nou pa alèz ankò, si gon moun n ap chankre lè nou pral legliz pou n pa rankontre avè l, n ap fè pa dèyè, n ap fè pa anwo, si anndan legliz la gen moun nou youn lòt n ap eskive. Bay tèt chaje legliz la gen lapè ap bay, ou wè frè k ap eskive frè, predikatè k ap eskive pastè, dyak k ap eskive dyak, bay tèt chaje, Kris di se pou n rekonsilye anvan. Kòm legliz la e biznis li ye, se sa le système capitaliste, se le maximum de profit. Donk se kòb k ap fèt, se lajan k ap rantre, y ap tou boure nan tèt nou, bay lajan n ap beni, bay ofrann n ap beni, bay nan kès de sekou n ap beni, nan kès konstriksyon n ap bay beni, nan kès sonorizasyon n ap beni, nan kontribisyon mansyèl n ap beni, lekòl dimanch nou dwe bay n ap beni, bay nan ofrann, grann ofrann n ap beni, ti ofrann n ap beni, premye ofrann n ap beni, dezyèm ofrann n ap beni, ladim e lèzofrann n ap beni. Poutan Kris di anvan nou bay ofrann lan, ale rekonsilye a moun ki gen avè nou an. Li pa menm di a moun nou genyen an. Vwa si se nou ki gen avè l. Ou wè yo preche sa a? Ou wè legliz preche sa a? Donk, lè gen yon ofrann k ap fèt pandan nou youn pa byen ak lòt, lè gen yon ofrann k ap fèt pandan nou youn pa pale a lòt, lè gen yon ofrann k ap fèt pandan ke pastè entèl ap choute sou pastè entèl, e pastè entèl konnen youn ap choute sou lòt, lè gen yon ofrann k ap fèt pandan ke nou youn wè lòt kè nou sote, lè gen yon ofrann k ap fèt pandan ke mari pa byen a madanm, madanm pa byen a bèlmè, bèlmè pa byen a bofis, bofis pa byen a bòpè, tout anndan legliz la. Anndan legliz la wi. Gwoup sa nan goumen a gwoup sa, gon chirepit, gon ying yang ki la depi 8 an anndan asanble a. Yo pa dwe di nou si nou bay n ap beni, pou yo di nou si nou bay n ap modi. Paske Bib la di benediksyon pou moun ki pa kondane tèt li nan sa l ap dakò. Lè yon bagay ap fèt kontrèman a levanjil, lè yon bagay ap fèt e l opoze a levanjil, lè yon bagay ap fèt li pa gen anyen a wè a levanjil, Bib la di nou dwe absteni n de li. Èske n dwe bay ofrann? Wi, nou dwe bay ofrann. Èske gen benediksyon nan bay ofrann a tout kè? Wi, gen benediksyon. Men si ofrann la bay, li pa respekte sa Bib di, se tèt nou n ap kondane, se modi n ap modi. Bib la di, Heureux celui qui ne se condamne pas dans ce qu'il approuve. E se konsa l di, ekoute, tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est péché. Donk, si m ap obeyi san konprann, men m pa menm konprann sa m ap obeyi a, e pa konviksyon m pa gen ladan l. Paske konviksyon ale odela de la konpreyansyon. M ka konprann yon bagay, m ka menm dakò yon bagay, m poko konvenki. Konvenki an pi fò ke dakò a toujou. Konvenki an se yon dènye dimansyon li lè w konvenki de yon bagay. Bib la di nenpòt sa w pa konvenki de li a, nenpòt sa w di a, nenpòt sa w fè a, nenpòt sa w antreprann nan ou pa gen konviksyon ladan l nan, nenpòt sa w dakò a, nenpòt sa w kwè ou pa gen konviksyon, ou peche. Women 14 vèsè 23. Donk afè obeyi san konprann nan Bib pa konnen l. Mentnan, nou presizon, Si ou menm kòm sèvant Bondye nan relasyon a Bondye, si ou menm kòm sèvitè Bondye nan kominyon avèk Bondye, si w reyalize gen tèl bagay Bondye di w, sa se yon lòt bagay. Nan relasyon espirityèl nou avèk Bondye, gen bagay ou konvenki Lesenyè pale avè w, kwè se Bondye ki di w, sa ou mèt pa t konprann depi nan letènite pase ou nan etènite fiti, sa se obeyi depi e Bondye ki pale. Depi Bondye k pale, a pa Bondye di Abraram pou l al egòje ti gason an. Dye te di Abraram pa pitit li l ap fè vin yon grand nasyon, l ap vin yon miltitid de pèp pa pitit li. Men li gen yon sèl grenn pitit la, Dye di al egòje. Ou pa gen pou konprann sa. Depi se Bondye k pale avè w, kwè se Bondye k pale, la ou gen pou obeyi san konprann. Men pawòl tafyatè kounye a la, tafyatè ap pale, radòtè ap pale, ap di w obeyi san konprann. Bib la di, Heureux celui qui ne se condamne pas dans ce qu'il approuve. Benediksyon pou moun ki pa kondane tèt li nan bagay l ap dakò, nan bagay l ap konsanti, nan bagay l ap aplodi, nan bagay l ap pran pa. Kretyen an pa yon japwouv, jan w konprann nan. Kretyen an pa yon entatab, jan w konprann nan, yon egare, jan w konprann nan. Depi yo di l kouri, li kouri. Depi yo di l kanpe, li kanpe. Depi yo di l, kretyen an pa konsa. Kretyen an pa dosil nan nivo w konprann nan. Kretyen an pa dosil, jan w konprann nan. Kretyen an, lè l di wi, li konn poukisa l di wi. Lè l di non, konn poukisa l di non. Lè l non bagay, li konn poukisa l ladan l. Lè l patisipe, li konn poukisa l patisipe. Nan sa Bib di, sa Bib pa di yè, nou te wè afè obeyi san konprann nan, Bib pa konn bagay sa a. Jodi a m pral gade avèk nou nan sa Bib di, sa Bib pa di, on lòt apwòch ke anpil moun fè jodi a la. Lè pou nèg regle afè yo, nan Women chapitre 13 vèsè premye, nèg tou di w Bib la di pou obeyi a leta. Ooh, Bib la di pou obeyi avèk leta. Bib la di pou legliz obeyi a leta. Lè n li Women chapitre 13 vèsè premye, li di ke tout pèsòn swa soumiz o zotorite etabli. La Bible s'adresse à nous en tant que personne humaine, en tant qu'individu, en tant que citoyen terrestre, citoyen d'une nation, de pays, de peuple quelconque. Bib pa janm di pou legliz obeyi a leta. Non sèlman li di se sitwayen yo, tout pèsòn, endividi, li pa di ke lè kretyen obeyi a leta, se pou li, se pa sa tèks la di. Men la ankò, se ki otorite? Lapot Pòl, le contexte est clair, e le grand doktè ameriken, doktè C. Scofield, li eksplike sa ase byen. Nan kontèks la, w ap wè, y ap pale de yon Leta k ap fè sa ki byen, yon Leta k ap ankouraje les bienfaiteurs e k ap pini les malfaiteurs. A di, menm lòske kòm sitwayen, Bib la ap di pou n obeyi a otorite etabli, Bib la tou defini otorite etabli a. Otorite etabli ki se sèvitè Bondye, enstriman Bondye, li Women 13 la byen vèsè premye a kontinye. Nèg yo li pou wè otorite epi yo kouri di w wi Bib la di pou legliz. Non sèlman la Bible ne s'adresse pas à l'église, l'apôtre Paul ne s'adresse pas à l'église. Se pa legliz antanke kò de Kris, mezanmi, kò de Kris. E pa legliz kòm etan pèp de Dye. E pa legliz antanke, ekoute, asanble dè sen ki pral obeyi a leta, jamè. Se nou menm, nous sommes non seulement chrétiens, nous avons une Bible à professer, une Bible à pratiquer, nous avons la volonté de Dieu à faire, men kòm nou nan mond lan, dans le monde et non du monde, kòm nou sou tè a toujou, antanke sitwayen ayisyen, nous sommes appelés à respecter la constitution du pays. Nous sommes appelés à obéir aux lois du pays kòm Ayisyen. Lè m di kòm Ayisyen, cela veut dire quoi? Dans les choses civiles, les choses citoyennes, les choses qui ont rapport avec notre nationalité, les choses qui ont rapport avec nous en tant qu'individu, en tant que personne. Mais comme chrétiens, nous n'avons pas obéi à des hommes, mes amis. Comme chrétiens, nous avons obéi. D'ailleurs, le mot chrétien menm gentan di kòm Kris. Le mo kretyen menm gentan vle di kòm Kris, le grèk chrousianos, le laten chrousianus. Depi w te di kretyen, w di kòm Kris. Modèl la se Kris. Modèl la gentan se Kris. Nou pa ta ka gen pou nou obeyi, mezanmi, a Leta kòm kretyen, kòm legliz, kòm pèp Bondye. Donk, kan Labib nou di, écoutez que toute personne soit soumise aux autorités établies, la Bible s'adresse à nous en tant qu'individu, en tant qu'être humain, en tant que citoyen, et non en tant que chrétien, en tant que croyant. Men dezyèmman, tout le chapitre trèzièm de l'Épître de Paul aux chrétiens de Rome, li defini Leta nan panse Bondye. Li defini otorite etabli a nan panse Bondye. E lè l di otorite a vini de Dye, ici il est question de l'ordre hiérarchique, jan Doktè Scofield pral fè kòmantè la nan tèks la, lè w ap li Women 13 nan la Sainte Bible avec les commentaires de C. Scofield, anba, Scofield esplike sa trè byen. E tout pastè k ap mache pale anpil Bib di pou legliz obeyi a Leta, yo gen Bib Scofield la nan men yo, petèt yo pa ap li l, ou konnen, yo pa gen tan bagay sa yo, ba yo ouvè Bib ap li, ap fè rechèch, ou konprann? Si nèg yo li kòmantè Scofield la, betiz y ap mache di legliz obeyi a Leta pa t ap di l ankò. Scofield di w klèman, isi, otorite a se pa endividi yo non. Otorite y ap pale la se le principe de gouvernance, le principe de la hiérarchie, le fait que par exemple dans la famille il y a un chef, le fait que dans la société il y a des gouvernants, etc. Le fait que même dans la jungle il y a un ordre. Donk, sèt kesyon ke gen moun k ap dirije, gen yerachi, gen kòmandman, se yon bagay Dye etabli, se yon bagay ki sot nan Bondye. Men depi lantikite, mezanmi, jiska lapokalips, nous allons constater des autorités qui viendront du diable. Le faux prophète de l'Apocalypse chapitre 13, la bête qui monte de la terre. L'antéchrist de l'Apocalypse chapitre 13, la bête qui monte de la mer, etc. Bib la di se Satan k ap ba yo pouvwa. Bib la di se dyab k ap ba yo otorite pou yo domine lemonn kont Kris, pou yo fè l'unification de la fin des temps contre le royaume de Dieu, pou y al konstitye la grande ligue mondiale internationale, pou al sape les fondations du royaume de Dieu. Bien sûr, y ap echwe, y ap echwe. Men Bib la presize se le dragon, le serpent ancien, Satan le diable k ap ba yo pouvwa, k ap ba yo otorite. Otorite sa a sot nan Bondye li menm. Donk, kan Labib nou di toute autorité vient de Dieu, ici c'est le principe de gouvernement, le principe de la gouvernance, le principe de la hiérarchie. Men dezyèmman, menm les autorités représentées, même ceux-là qui représentent l'autorité, ceux-là qui dirigent, tèks la tou di ou, ils sont là pour le bien. Donk, pandan ke lapot Pòl s'adresse à nous comme citoyens, comme humains, comme êtres humains, comme individus, comme personnes, lapot Pòl tou di nou, otorite yo la pou le byen. E si nou voye je nou wè otorite yo se malfektè yo ye? E si nou wè otorite yo se chèf kidnapè yo ye? E si nou wè otorite yo se vòlè yo ye? E si nou wè blofè, mantè yo ye? E nou wè otorite yo, se le mal y ap fè. Pa menm chapit 13 Women an di, les autorités sont là, autorités sont là pour le bien, ils encouragent le bien, y ap pini les malfaiteurs. Otorite nou gen la a, malfektè ap pini? Nou kwè otorite nou gen la a yo fè yon sèl avèk malfektè? Nou kwè yo fè yon sèl avèk kidnapè, avèk vòlè, avèk atoufè, avèk dechèpiyè? Donk se modèl otorite sa yo, menm kòm endividi, kòm sitwayen, se pa modèl otorite sa yo Bib la di pou nou obeyi a. Menm kòm sitwayen, menm kòm sitwayen, kòm endividi, se pa menm modèl otorite sa yo pou nou obeyi a. Le texte ne dit pas pou legliz soumèt ak leta, tèks, okontrè, lè w rive nan legliz, lè w rive nan legliz, mezanmi wo, lè w rive nan legliz, 1 Korentyen chapitre 2 vèsè premye a kontinye, li di bagay legliz se foli pou moun ki nan mond lan yo wi. Li di les choses de Dieu sont une folie pour les hommes wi. Kote pral konprann bagay konsa? Kote leta te ka foure bouch nan afè legliz? Lapot Pòl di se spirityèlman qu'on en juge les choses spirituelles. Se spirityèlman qu'on en juge les choses spirituelles sont jugées spirituellement. E sa Kris di a Nikodèm, le vent souffle où il veut. Personne ne sait ni où il vient, ni où il va. Il en est ainsi de tout homme conduit par l'Esprit de Dieu. L'homme conduit par l'esprit du monde, par l'esprit du diable, par l'esprit baka, li pa ka konprann l'homme dirigé par l'Esprit de Dieu, mezanmi. Si le monde entier est sous la puissance du malin, 1 Jean 5 verset 19, kòman pou limanite, les autorités du monde, ta ka fè ap dirije legliz li menm ki se kò Kris, k anba pouvwa Sentespri li menm? Si lemonn anba pouvwa Satan, pou lèzotorite dimonn t ap dirije legliz k anba pouvwa Sentespri, lè sa a, n ap tou di dyab ap dirije Sentespri. N ap tou di dyab ap dirije Sentespri. Dyab ap tou dirije Sentespri. N ap tou di dyab ap dirije Sentespri. La ribrik Sa Bib di, sa Bib pa di. Bib pa di pou legliz obeyi a Leta. Okontrè, nan 1 Korentyen 6, vèsè premye a kontinye, frè Pòl ap pale de kretyen k nan kont ki pral nan Leta. Frè Pòl di, Èske nou pa konnen moun sa yo, legliz pa fè okenn ka de yo? 1 Korentyen 6, 1 a 7. Avèk tou le respè ke nou devon antanke sitwayen, Avec toute la révérence que nous devons en tant que citoyens, avec toute la considération, toute l'estime que nous devons en tant que citoyens pour les autorités de ce monde, frè Pòl di, afè kretyen pral devan Leta a, bagay sa a, s on wont li ye pou nou, èske nou pa konnen moun sa yo, se konsa Pòl di wi, sè Jan, èske nou pa konnen moun sa yo, se de moun ke legliz pa fè oken ka de yo? Èske Bib di pou legliz soumèt ak Leta? Jamè. Labib pa di pou legliz soumèt avèk Leta. Radio Evolution Etè li bon pou zòrèy mwen. Vous êtes sur le 106.5 FM Stéréo, la radio télé Évolution Inter. Nous sommes à l'heure de la 672e édition de l'émission Causer l'Église. Causer l'Église qui cesse d'être une émission hebdomadaire chaque dimanche, qui devint automatiquement désormais une émission journalière. Koze Legliz la fèt chak jou sou 106.5 FM Stéréo an, Radio Télé Évolution Inter, midi pou 2 zè. Nou salye tout zanmi ki avèk nou, k ap swiv emisyon Koze Legliz la avèk nou ankò yon fwa. Un grand merci avèk ADM Widler ki pèmèt ke zanmi tout kote, Mesye Meillard, mon frère, mon ami Meillard, petit Rodney Meillard, k ap swiv emisyon an Kanada, m salye w Rodney. M salye tout zanmi tout kote ki branche emisyon an 106.5 FM Stereo ki branche emisyon Koze Legliz. La 672e édition de l'émission Koze Legliz sur la radio télé Évolution Inter, la pensée théologique de cette édition. Pawòl Dye de lanmou vle fè n konnen se ke Bondye pou n tchebe si n vle rive nan tout sa n ap fè. Alelouya, ke Bondye beni. La pensée théologique de la 672e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio télé Évolution Inter. Pensée dont nous devons au pasteur théologien haïtien, le pasteur Éric Agé. Le pasteur Éric Agé, pasteur haïtien, théologien, prédicateur, pasteur de l'Église de Dieu racheté de l'Éternel à Bizoton, Port-au-Prince. Pasteur Éric Agé, en avril, deuxième dimanche du mois d'avril de l'année 1998, qui prêchait à l'Église de Dieu pentecôtiste par la foi à Kafou, pasteur D. Métellus. Joseph Métellus est le principal responsable. Le pasteur Éric Agé, dans message li, ke l t ap preche nan jou sa, j'ai été présent comme son collaborateur. Dayè, se mwen ki te responsab etid biblik anndan legliz sa, l'Église de Dieu Pentecôtiste par la foi. Pastè Éric Agé te kòmanse mesaj la konsa. An 1998, se dezyèm dimanch mwa davril lane 98, lè yo remèt pastè Éric Agé mikwo a pou l preche, li deklare pou di, li kòmanse mesaj la konsa pou l di, lè m gade legliz, lè m gade Labib, mwen tris. La pensée théologique de la 672e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio-télé Évolution Inter, pensée dont nous devons au théologien, au prédicateur, au pasteur haïtien Éric Agé, théologien pentecôtiste haïtien du XXe siècle, XXIe siècle, pasteur Éric Agé ki deklare pou di, lè m gade legliz, lè m gade Labib, mwen tris. Sa nou fè panse a un grand théologien américain, ansyen prezidan Legliz de Dye a lechèl mondyal, le pasteur Paul Wanderbook. Se te prezidan misyon Legliz de Dye nan tout mond lan. Pastè Paul Wanderbook, pandan l te prezidan misyon Legliz de Dye nan tout mond lan, Pastè Paul Underbook te fè yon deklarasyon nan yon atik ke l ekri. Misye te di, Le contrasme entre le christianisme biblique et le christianisme d'aujourd'hui est flagrant. An bon kreyòl, misye di gen yon kontradisyon tèt chaje, gen yon kontradisyon evidant, yon kontradiksyon palpab ant legliz nou wè nan Bib la ak legliz nou gen la a. Paul Honderbook, président de l'église de la mission de l'Église de Dieu à l'échelle mondiale, dans un article qu'il avait publié vers les années 2000, k al nan menm sans avèk panse teyolojik jodi a, Pastè Eric Agé, teyolojyen ayisyen ki di nou, lè m gade legliz, lè m gade Labib, mwen tris. Pastè Paul Honderbook li menm, li te di aprè, dezan aprè nan mesaj sa a, nan atik sa a, ke l te adrese à toutes les églises de Dieu du monde, misye te di klèman, le contrasme entre l'église de la Bible, entre le christianisme primitif et l'église d'aujourd'hui, le contrasme est flagrant, le contrasme est évident. La pensée théologique du jour, la pensée théologique de la 672e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio-télé Évolution Inter, dont nous devons au théologien haïtien, le pasteur Éric Agé, ki deklare pastè de L'église de Dieu racheté de l'Éternel, ke w jwenn nan zòn pa Bizoton, nan zòn Mahotyè a Kafou, a Pòtoprens, pastè Éric Agé ki t ap preche dezyèm dimanch mwa davril nan lane 1998 à l'Église de Dieu Pentecôtiste par la foi, riyèl Sen Chal, Lamanten 52, ke m te responsab ansèyman biblik ladann lè sa a, pastè Éric Agé te deklare pou di, Lè m gade legliz, lè m gade Labib, mwen tris. Legliz la legliz. Legliz la legliz sèlman si e sèlman si ou kite ou kite Bib la fèmen. Depi w louvri Bib la w ap chèche legliz la w pa wè l. Depi w louvri Bib la legliz la pran lyann. Depi w louvri Bib la legliz la disparèt. Depi w louvri Bib la legliz la pran rak. Wè legliz la ap fè ofrann. Bon gade m di w men Kris di la anvan nou bay ofrann fò n al rekonsilye youn ak lòt. E Kris byen di ankò yn fwa, Bondye beni w frè Rodney, Bondye beni w frè Rodney, mèsi anpil, mèsi anpil frè Meya Hendor Rodney, frè Rodney, e koute, ou wè Kris menm kisa Kris di w, Kris di w anvan nou bay ofrand lan, humm, av, bon, bon èske w wè legliz ka nan ofrann? Bon, pou sa nou konnen k gen legliz, èske nou wè legliz ka nan ofrann? Pou sa n konnen k gen antre lè lidè, antre lè responsab legliz, pou politik jete po fig an papye youn lòt, politik pale youn lòt mal, m di politik pa legliz la menm jan a mond lan. Chak lidè yo di a gen pati politik pa l. Chak lidè gen rèsèlè pa l, chak lidè gen jounalis pa l, chak lidè gen chèf gang pa l, chak lidè gen chimè pa l, chak lidè gen kanpay pa l l ap fè. Chak lidè gen afè pa l, yo di a nan levanjil la. Lè, mwen m di w sa deja, lè Kris kanpe a Sezare de Filip, an Matye chapitre 16, vèsè 13, Matye chapitre 13, an Matye chapitre 16, vèsè 13 a 18, lè Kris kanpe a Sezare de Filip, nan Matye chapitre 16, vèsè 13 a 18, pou Kris di, Je bâtirai mon église, m di w gon pakèt nèg ki reponn, mwa osi. Nèg yo bati pwòp legliz yo, nèg yo fè afè pa yo. Nèg yo fè afè pa yo. Kris di je bâtirai mon église, mesye yo di moi aussi. Nèg yo fè legliz pa yo. Nan sa legliz ye la a? Pou chire pit ki k anndan legliz, pou hing hang ki k anndan legliz, pou kerèl k anndan legliz, pou divizyon k anndan legliz. Depi nèg la gen 3 vèsè li benyen kraze legliz la pou l fè yon legliz li menm. Nèg la konn 2 vèsè e li pa byen konnen yo. Lè m di w konnen an, nan sa l rele konnen an li menm, li gentan wè fò l te sou chè, li gentan wè fò l te predikatè, li gentan wè fò l te lidè, li gentan ap monte tèt moun kont pastè a, li gentan ap monte tèt moun kont predikatè a. Pastè a li menm ki konprann jwèt la gentan ap mete sistèm pa l an plas, despyonaj li, sistèm siveye rapòte li, konprann, sistèm bagay pa l, politik pa l li menm pou l bare l lawout tou, pou l kontrekare l tou, pou l kraze sa plat bonè bonè. Pou sa pa vin nwi l demen si Dye vle nan wayòm ni, nan pouvwa li, nan paradi li. Jezi di, avan nou bay ofrann nan, si nou sonje gon moun ki gon pwoblèm avè nou. Wè, Kris pa di si nou gen a moun non. Paske Kris konn se ipokrit nou ye, se mètdam nou ye, se koken nou ye, n ap tou di nou pa gen a moun. Kris di, bon oke, nou pa gen a moun, bon si n sonje gon moun ki gen avèk nou, al kote l, al rekonsilye anvan. Poutan gon ekip raketè k lage la a, Gon ekip demachè k ap mache ranmase lajan anndan legliz ak yon sèl mesay la, bay w ap beni. Bay ofrann w ap beni. Ò, kriz ye avan w bay ofrann lan, se pou w al rekonsilye avèk frè w. La pensée théologique du jour de la 672e édition de l'émission Causer l'Église sur la radio Télé Évolution Inter, Pastè Eric Agé, teyolojyen ayisyen ki nou di, lè m gade legliz, lè m gade Labib, mwen tris. Vous êtes sur le 106.5 FM stéréo, la rubrique Anatemia, s on nouvèl ribrik ke n ap entwodui nan emisyon an jodi a. S on ribrik n ap vin avè l nan Galat chapitre premye, vèsè 6 a 9. Se lapot Pòl k ap pale ak kretyen Galat yo, e lapot Pòl di kretyen Galat yo, menm si nou ta wè se mwen, menm si nou ta wè se yon zanj, menm si nou ta wè se Pyè k ap pote ba nou yon lòt levanjil ki diferan, ki depaman ak levanjil nou te resevwa deja a, se pou nou di li, li anatèm. Jodi a, gen yon pakèt kwayans, gen yon pakèt bagay k ap antre anndan levanjil la ki kontrè a levanjil nou te resevwa a. Chak jou, plizoumwen, n ap eseye gade youn ladan yo anndan ribrik sa a ki se Anatemia, yon ribrik ki la pou remete an kesyon doktrin k ap antre anndan legliz la jodi a. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Di pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Di pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Avan lontan, gen yon netwayaj k ap fèt legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Avan lontan, gen yon dechoukay k ap fèt legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Avan lontan, gon bale wouze k ap fèt legliz la. Pran kontwòl yo, lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl la, pran kontwòl la. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, Yahweh. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, Yahweh. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, souple. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Libere nou, Bondye. Lè Seyè pran Évolution. Konstwi nou, Bondye. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, Yahweh. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl yo, Bondye. Lè Seyè pran kontwòl legliz yo. Pran kontwòl la, souple. Lè Seyè pran gidon, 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 gidon. Lè Seyè pran gidon legliz yo. Maestro Doré, jwe yon fwa, Bondye fè nou tande. Alelouya. Twòp magouyè anndan legliz la. Twòp masonj sou chè legliz la. Zafè teyoloji sa fè gen plis magouyè nan legliz o. Nan Galat chapit premye vèsè 6 a 9, lapot Pòl ekri kretyen Galat yo pou l di yo, Menm lòske ta mwen menm lapot Pòl, Pòl nou konnen an, lapot Pòl, lotè de la mwatye di Nouvo Testaman, ki ekri 13 liv sou 27 liv Nouvo Testaman an, e lè m di 13 liv la, 13 liv dont nous sommes certains. Il y a d'autres écrits qui ont l'influence de l'apôtre Paul, comme l'Épître aux Hébreux, dont nous avons aussi la certitude que si se pa Pòl ki ekri l, moun ki ekri l la se yon disip Pòl oubyen yon kolaboratè Pòl, car kit se Pòl, kit se pa Pòl, dans l'œuvre, la pensée de Paul est dominante nan Épître aux Hébreux a. Donk, kit se Apolòs, kit se Banabas, kit se Prisil, jan plizyè tèz teyolojik avanse l la, ki ekri Épître aux Hébreux a, il y a pas de doute que se yon moun ke Pòl enfliyanse. Menm lè ta mwen menm lapot Pòl ki ravi o twazyèm syèl, menm lè ta mwen menm lapot Pòl ke mouchwa, ke rad e souvètman l ap fè mirak, menm lè ta mwen menm lapot Pòl ke Jezi parèt anfas ki bay levanjil la, menm lè ta mwen menm lapot Pòl ki travay plis ke tout 12 apot yo, menm lè ta mwen menm lapot Pòl ki evanjelize tout on kontinan an dezan, frè Pòl di, ki ta vin avèk yon lòt levanjil, se pou nou di l anatèm pou li. Pòl di menm lè ta lapot Pyè, Pyè ke lonbray li ap fè mirak la, Pyè ki a delivre le sermon inaugural de l'église le jour de la Pentecôte, 3000 moun konvèti an, ce Pierre qui a marché sur les eaux, ce Pierre auteur de deux épîtres anndan Bib lan, menm lè ta lapot Pyè à qui Christ disait d'abord, tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église, menm si se ta frè Pyè ki ta vin a yon lòt levanjil, se pou nou di li anatèm. Lapot Pòl di, bon, menm lè ta yon zanj, nou ta wè pòt syèl la louvri, twonpèt ap sonnen, nou yon zanj ap debake ak yon lòt levanjil, ak yon bagay ki depaman ak ansyen levanjil la, ak vrè levanjil la, levanjil Bib la, se pou nou di li anatèm. Le mot grec utilisé par l'apôtre Pierre, l'apôtre Paul, en Galates premye, vèsè 6 a 9, c'est le mot grec anathemia. Et c'est le nom de cette rubrique, Anathemia. Anathème an fransè. Mo grèk anathemia vle di twa bagay. Lè Pòl di se pou nou di l anatèm, Pòl vle di premyèman se pou nou di l ansèyman sa l pote la, predikasyon sa l vin avè l la, doktrin sa a, pale an lang sa a, pwofesi sa a, chante sa a, prensip sa a, lwa sa a ou vin la avè l la ki kontrè a levanjil la, nou p ap resevwa l nan men w. C'est le premier sens du mot anathème. Nou p ap resevwa l. Dezyèm sans lan, lapot Pòl di, Ebyen, anndan anatemia, quand on étudie le mot grec anatemia, frè Pòl di, non sèlman nou p ap resevwa l nan men w, men dezyèmman, nou pa gen okenn relasyon avè w ankò. Pou levanjil sa w preche la a, pou sonj sa w rakonte la a, pou vizyon sa w vin bay la a, pou mesaj sa a ki depaman ak mesaj levanjil la, pou prensip sa a ki kontrè a prensip levanjil la, enben, dezòmè, nou pa gen relasyon avè w ankò. Nou pa konnen w kòm frè ankò. Nou pa konnen w kòm sè ankò. Le twazyèm sans du mot grec anatemia, li vle di, se pou Bondye fè yon jan avè w. Ke Bondye fè yon jan avè w. Ke Bondye modi w. E sa k fè nan Bib kreyòl la, nan vèsyon Sosyete Biblik Ayisyèn nan, 1999 la, lè m di Bib kreyòl la, gwo Bib kreyòl nou konn sèvi, tout moun konnen an. Lè w ap li vèsè a, li di se pou nou di moun sa a madichon pou li. E pa tout bagay k ap di legliz moun di amèn. Yo di a tout sa yo preche legliz la, tout moun di amèn. Heureux celui qui ne se condamne pas dans ce qu'il approuve. Pa ka tout bagay se amèn. Jodi a nèg yo parèt yo di w kretyen pa nan politik, pèp la di amèn. Demen yo parèt yo di w Bondye voye yo al pran pouvwa nan politik, pèp la, menm pèp la di ankò amèn. Nèg la parèt yo di w konsa Bondye voye l Kanada, pèp la di amèn. Kou l rive bagay yo pa byen mache pou li. Li panse dlo t ap koule pi fre, dlo pa kole pi fre, dlo a anmè. Li tounen, li di Bondye voye l tounen, menm pèp la di w amèn. Donk, se yon pèp ou di l adwat, li di w amèn, ou di l agoch, li di amèn, ou di l landwat, li di amèn, ou di l lanvè, se yon pèp tout jan ou vire l se amèn. Se amèn l ap di li menm. Se yon pèp k ap kondane tèt li nan bagay l ap apwouve. Frè Pòl di depi levanjil la depaman ak ansyen an, depi sa yo pote ba nou an n sispèk, gon bagay ki tòde ladan, nou sispèk chat bave nan lèt la. Frè Pòl di se pou nou di moun sa anatèm pou li, premyèman, sa w pote vini an nou p ap pran l, dezyèmman, nou pa gen relasyon avè w, twazyèmman, ke Bondye fè yon jan avè w, ke Bondye modi w. E sa nou di, Bib kreyòl la di se pou nou di l madichon pou li. Nan ribrik Anatèm jodi an la, m pral gade avèk nou yon konsepsyon anpil moun genyen, men se yon konsepsyon ki domine legliz jodi a, ki domine lemonn evanjelik jodi a. C'est une conception qui fait rage, e Leta apiye l, lè misyon apiye l, legliz apiye l, la théologie n'en parlons pas. C'est cette conception suivant laquelle pou yon moun vin pastè fò l fè teyoloji. Oubyen lekòl biblik prepare moun nan, l fòme moun nan pou l pastè. Menm dè jounalis ki kritik legliz a Pòtoprens, j'ai l'habitude de suivre, lè y ap kritike yon pastè, yo di misye pa t menm fè teyoloji menm, li pa t menm al lekòl biblik menm. Oubyen yo di w bon, entèl di l pastè, pwofèt Mackenson di l pastè, nan ki lekòl biblik li te pase? Pwofèt Bèje, nan ki lekòl biblik li te pase? Dezòmè, Cette conception fait rage, en ce sens, ni pou misyon pwotestant yo, ni pou Leta ayisyen, ni pou lekòl biblik yo, ni pou legliz yo an jeneral, moun k ap vin responsab legliz, sitou moun k ap vin pastè yo, fòk yo fè tewoloji. Cette conception est-elle conforme à l'évangile? Non. Elle n'est pas conforme à l'évangile. Est-ce un mal à ce qu'un leader, un chrétien, un frère, un prédicateur, un ministre de Dieu étudie la théologie? Pas du tout, ce n'est pas un mal. Se pa yon mal nenpòt kèl kretyen, dayè, la définition classique de la théologie, la définition littéraire de la théologie, depi w louvri Bib se teyoloji w ap fè. Depi w louvri yon tèks sakre, le Coran des musulmans, les trois corbeilles des bouddhistes, les Védas des hindous, depi w lou, la Torah des juifs, depi w louvri yon tèks sakre, w ap fè teyoloji. Toute réflexion sur Dieu, toute réflexion sur la divinité est théologie. Je reprends. Toute réflexion sur Dieu, toute réflexion sur la divinité et les choses qui concernent la divinité est théologie. Donc, d'une certaine définition classique, nous sommes tous théologiens dès que nous commentons Dieu, dès que nous commentons les choses de Dieu, dès que nous commentons les choses divines. Il n'y a pas de problème. Moi-même, tout le monde le sait. Gratuitement, j'ai sacrifié toute ma vie pour dispenser le savoir biblique, la formation théologique. D'ailleurs, j'avais seulement 19 ans quand j'ai été professeur de théologie à Port-au-Prince. Donc, nous ne sommes pas contre la théologie. ABC école biblique, se lekòl teyoloji ki fòme plis lidè anndan legliz nan vil Senmak. Donk, nous ne sommes pas contre la théologie. Nous ne sommes pas contre l'école biblique. Men lè w ap pale de minis Bondye, lè w ap pale de yon ministè yo rele pastè anndan legliz Bondye, Kounye a pou di se lekòl biblik la ki pral fè l pastè, kòmkwa nèg ki pase lekòl biblik la al pastè, nèg ki pa pase al pa pastè, la c'est de l'hérésie, la c'est une anathemia. Se anatèm ke li ye, car seul Dieu, se vre, lè n al nan lwa 18 oktòb 1978 ann Ayiti an, Lwa de prezidan Jean Claude Duvalier, 18 oktòb 1978 lan, se vre leta ayisyen di e sèl li ki ka fè moun pastè. E malerezman nou dirijan legliz dakò a leta, se sèl, lwa di sa wi, l'article 5, l'article 6. Les articles 5 et les articles 6, l'article 5 et l'article 6 de l'arrêté du 18 octobre 1978, sèl leta kapab akòde le titre de pasteur à un ministre évangélique. Pèsòn pa ka pran tit la. Se yon usurpation de titre lè yon nèg di l pastè san ke pa leta k fè w pastè. E konsa lwa a di l. Poutan, lè nou louvri Bib nou menm, nou wè se sèl Jezikri k ka fè yon moun pastè. Nou wè se sèl Bondye k ka fè yon moun pastè. Nou wè se sèl Sentespri k ka fè yon moun pastè. Dayè, nous le lisons clairement, nettement, en Éphésiens chapitre 4 vèsè premye a kontinye, notamment le verset 11, lè l di, Il a monté, il a fait des dons aux hommes, il a donné les uns comme apôtres, les autres comme évangélistes, les autres comme docteurs, pasteurs et prophètes, pwofèt, e pastè, doktè. Donk, Bib la di se Kris, sila ki mouri resisite a, ki bay legliz la pastè e non la teyoloji. Mwa menm, je l'ai toujours dit, kit ou pran on doktè, on pwofèt, on evanjelis, on apot, on pastè, depi w lidè, toute connaissance est utile. Dayè, mwen m toujou di, et c'est pour cela que j'apprécie beaucoup la théologie catholique en ce sens, mwen m toujou di, on moun k ap dirije moun, li ta sipoze gen yon minimòm konesans an sikoloji, li ta sipoze gen yon sètèn konesans an sosyoloji, e menm an antwopoloji, pou m pa menm di an etnoloji. Donk, yon moun ki pral dirije moun, fò l konprann konpòteman moun, d'où la psychologie. Fò l konprann sa yo rele relasyon sosyal, vie de société. Fò l konprann sa yo rele sosyete, d'où la sociologie. Men fò l konprann sa k moun nan antank endividi, antank pèsonn, antank èt, d'où l'anthropologie. Donk, lè syans imèn jeneralman, menm lè syans sosyal, yo trè itil o savwa nesesè pou yon nèg ta vin lidè, ap dirije moun. Donk, e pa menm teyoloji sèlman. Donk, tant yon nèg ki pral dirije legliz ta gen konesans, tant ke l ta gen konesans, se tant que cela aurait été utile au peuple de Dieu, cela aurait été utile à l'église. Men èske n ka di kounye a la, ekoute, poutèt sa, si nonm nan pa plen a konesans, si l pa t al fè etid sesi, etid sela, li pa ka pastè, pandan ke Bib la di se Bondye k ap chwazi moun k ap pastè a? E la où le bât blesse, nan sa n ap di an, lekòl biblik ki ta dwe opoze a konsepsyon sa a, pandan ke l ap louvri pòt li pou moun vin pran konesans, lekòl biblik ranfòse anatèm sa a, lekòl biblik kontribye anatèm sa a, lekòl biblik apiye anatèm sa a, kòmkwa on nonm ki pa pase lekòl biblik, li pa ka vin dirijan anndan legliz, li pa ka vin pastè. Se yon anatèm, se yon anatèm, se pastè Louis Chada ki di l, s on anatèm an se sans, s on pwofesè de teyoloji dè laj de 19 an k ap di l, s on responsab lekòl biblik dè laj de 22 zan k ap di l, se aktyèlman yon pwofesè e yon responsab lekòl biblik entènasyonal Logos Theological, Logos Institute k ap di l, nan Los Providenciales, Turks and Caicos k ap di l, s on teyolojyen anpil moun respekte, pou m pa di tout moun respekte k ap di l, ebyen, on moun k ap vin dirije legliz, se Bondye k chwazi l. On nèg ki pral travay anndan yon ministè kòm pastè, ki pral travay kòm doktè, kòm apot, kòm evanjelis, kòm pwofèt, li ta enpòtan, li ta enteresan, li ta itil si li gen tout kalite konesans. Men Dye è granmoun, Bondye chwazi moun li vle, kit se avan, kit se aprè, l a etidye sa l vle, men le chwa, le fait d'être pasteur, le choix d'être docteur, le fait même, ekoute, ke l sa l ye a, sa depan inikman de Dye et d'aucune autre considération humaine. Vous êtes sur le 106.5 FM Stereo, la radio télé Évolution Inter. C'était la rubrique Anathemia, youn nan anatèm ki gen anndan legliz jodi a. Si misyon ap chwazi yon pastè, fò l al pami nèg ki t al lekòl biblik yo. Yon nèg ki pa t al lekòl biblik pa ka vin pastè anndan legliz. E dè ke nèg la ale tou, Kit Bondye konnen l, kit Bondye pa konnen l, kit li konvèti deja, kit li poko konvèti, depi l al lekòl biblik, depi sou premye ane a, tout papye l ap ekri, se reveran pastè entèl, entèl, nous le disons haut et fort, se yon anatèm. Nèg la gon vye lespri li di m seche. Pou manm legliz la fòk ou kapab bay. Pou wè pwofèt la w ap espri pou sen. Mezanmi se pwofesi yo ka pa. Ay nèg la gon vye lespri li di m seche. Pou manm legliz la fòk ou kapab bay. Pou wè pwofèt la w ap espri pou sen. Mezanmi se pwofesi yo ka pa. Astrolòj yo ye, kablada yo ye, blengeden yo ye, yo pa kretyen. Fo pwofèt yo ye, Babilòn yo ye, nan monn envizib yo soti. Sa yo ye, masonlòj yo ye, kablada yo ye, blengeden yo ye, yo pa kretyen. Fo pwofèt yo ye, Babilòn yo ye, nan monn envizib yo soti. Ti mesye Alfa yo. Bondye vin di yon mo, Yawe vin di yon mo. Pran kontwòl yo, Leseyè pran kontwòl legliz.